kreye yo la, m vin nan rankont sa. Men nou pa espere grann choz, tou pandan ke yo pa fè yon jan, ministè a pa fè yon jan pou pwofesè yo. M ta swete yo fè yon jan pou pwofesè pou elèv yo sispann pèdi kou. Ane dènyè, sistèm nan pa t mache byen. Elèv yo pa t genyen chans pou te swiv yon ane eskolè nòmal. Yo te pèdi pifò ane, apeprè 3 mwa yo te fonksyone apeprè. Ane sa ankò, apati de janvye ankò, li pati mal. M ta swete ke direktè, nèg ki Pòtoprens yo, mesye responsab Pòtoprens yo fè kichòy. Se vre ke lan rankont sa y ap pale de gouvènans, de sistèm, etsetera, yo pran, se yon bèl bagay. Men neyanmwen ke nèg ki Pòtoprens yo eseye fè de zefò sou yo menm pou yo kapab gen yon bòn gouvènans, pou yo kapab mete yo alekout, alekout de sa moun yo ap mande. Pa egzanp, se yon kò yo ye. Lekòl la genyen pwofesè, li genyen direksyon, li genyen paran elèv. Men si elèv la toujou ap viktim, men menm konsidere elèv yo kòm de kobay. Nan sans ke se yo menm ki toujou viktim. Chak ane se yo ki viktim. E sa k fè nou gen sosyete sa kounye a. Ki fè ke se yon sosyete ki brankal, kote ke jèn yo, an tèm de fòmasyon, yo manke konpetans. E jodi a pou yo gen bon konpetans, fòk gen pwofesè ki akonpanye yo. Byen si, yo gen sal enfòmatik, yo gen lòt bagay ki ta kab ede yo, men sa pa sifi sèlman. Donk, jodi a m ap mande pou responsab edikasyon an Ayiti yo, piske yo sou yon pèspektiv byen detèmine, pou yo chita, pou teni kont de lekòl, pou fè lekòl tout bon vre, pandan ke y ap teni kont de tout paramèt yo, elèv yo, pwofesè yo, ki sanse yon gwo responsablite nan fè lekòl, paske se pwofesè ki baz la, tout kote yo pa kab rive, se pwofesè ki rive la. Ke yo aranje yo avèk yo, sa yo mande, sa pwofesè yo mande yo, an antant avèk yo, fò yo fè yon antant. Pou kapab vrèman genyen yon bagay ki pozitif pou peyi a, pou elèv yo. Donk, m panse ke rankont sa a, li kapab efikas. Men neyanmwen, done ki bay la yo, y ap pote yo Pòtoprens, Pòtoprens pran an konsiderasyon, pou pa mete yo nan poubèl. Men nou remake rive an e delè a yon ti jan trè kout, men nou konnen pa rapò ansanm avèk sitou ou menm ou lan ou se responsab lise Sen Lik nan Jeremi, lise yo se youn nan se lekòl ki toujou viktim yo. An nou gade kote pozitif yo, solisyon yo, se kisa yo ta sipoze ye. Ban nou sa nan kèlke mo. Jwe wòl otorite pou leta gen yon sètèn ouvèti, pou pwofesè a konnen ke li nan yon sistèm gen otorite ladan l, pou l konnen li toujou fè travay li, epi pou leta menm respekte, onore sa pou l ba li. E se sa, se yon mank dotorite ki fè ki la. Donk, si w ap peye pwofesè a, li toujou fè pou ou. E se si, e si w peye pwofesè a a tout bezwen, si demann li agreye, otomatikman sistèm ap fonksyone. Elèv yo p ap viktim ankò, elèv yo p ap soufri ankò pou afè nan edikasyon. Dakò, mèsi.